Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou. E n ap raple w ke ou sou chanèl pa w yo ki se Gary Darena. Se toujou menm plezi a, se toujou menm kontantman pou nou kapab antre lakay ou. E n ap salye w kèlkeswa kote w ap gade nou, kèlkeswa kote w ap tande nou. E jodi a nou te oblije kite centre ville yo pou nou te kapab vin refijye nou nan pati riral yo. Bon, sa a genyen li tou. Ok, se pa toutan pou chita nan konsantre nan travay, se konsantre nan chita nan vil yo, men oblije desann nan lougal yo oubyen nan kèlke ti zòn ki gen bon ti van, bon pye bwa k ap vante, pou kapab vin respire yon lòt lè, oubyen pou kapab vin respire yon bon ti van. Bon, sa, yo di dimanch sa, nou te oblije kite lakay nou, kite sitadi, kite kote nou te ye a, kite vil konsantre yo, pou nou te kapab vini nan ti moman sa yo, nan ti vil sa yo, nan ti lougal sa yo, pou kapab vin respire yon bon lè. Bon, se sa, se pa chita toutan travay, chita konsantre kote gen anpil moun, men gen de fwa fò oblije kite vil yo, kite centre ville yo, pou kapab vini nan kèk ti vil, pou kapab vin respire, pou kapab poze ou, pou chita anba kèk pye bwa. La nou gen anba pye bwa sa la, ok. Nou gen anpil zaboka sou tèt nou an la. Ou kapab gade la, gen anpil zaboka. M kapab montre nou. Anpil zaboka, anpil zaboka. La, sa, se anba yon pye zaboka nou chita. Yon pye zaboka ki melanje avèk yon pye, kòman yo rele fèy sa, m pa konnen li. Ok, ou oblije kite vil yo, ou oblije kite centre ville yo pou kapab vini nan ti zòn sa yo pou vin respire yon lòt lè. Ok, paske ou fè semèn w ap travay, ou fè semèn w ap bourike, ou fè semèn w ap bay fòs ou. Men nan jou sa yo, nan jou ki pa trè gen travay yo, oblije deplase pou kapab vini nan ti lougal sa yo, oubyen nan ti lye sa yo pou kapab respire yon bon lè, pou tande kèk ti zwazo k ap chante. Ok, se trè byen, se trè byen pou sante a, se trè byen pou kò a. Oblije deplase pou kapab vin tande kèk ti zwazo, pou vin tande, respire yon lòt lè. Se byen, se byen sa. Ok, yon ti zòn ki vrèman pezib. Yon ti zòn ki vrèman kalm. Ou jwenn ti pye bwa ou chita, ou poze ou, epi w ap enjoy ou. Ok, natirèl, natirèl, natirèl. Bon, se sa wi. Paske nan vil yo, petèt ou jwenn kay sou kay, konsantrik sou konsantrik. Men nan lye sa yo, ou jwenn bagay yo yon ti jan diferan. Ok, gade, nan yon sèl lakou, wè jis kote yon kay ye, jis lòt bò a. Tout pati sa yo, se pou menm kay la, se pou menm moun yo. Wè, men jis kote baryè lan ye. Men jis kote baryè lan ye. Ok, epi pou mache yon bon ti distans, pou kapab antre anndan kay la. Nou wè jis kote baryè lan ye. Epi nou wè yon gran pye bwa. La nou gen anpil kann. Nou gen anpil kann. La gen kann la tou, epi gen yon lagon. Gen yon lagon anba la, kapab di yon kote ki gen dlo oubyen ki se yon marekaj. Yo rele li marekaj. Donk, si te Ayiti la, nou t ap bon pou kapab plante diri. Ok. Epi, moun yo gen lè plante kann, yo plante bannann la, ok, yo gen bannann la tou. Bon, se pa chita nan centre ville yo konsantre, men oblije. Gad yon ti van k ap vante la, mesye. Waw! Wè, solèy cho, kòmsi ou santi pa gen solèy. Sa k pase? Yon van k ap vante, van an vrèman fre, paske ou a la kanpay, ou nan yon ti vil ki pa konsantre, ok? Se pye bwa senpleman ki antoure w la, ok? Jan nou kapab wè l la. Se pye bwa sèlman ki antoure nou. Gade, se pye bwa sèlman ki antoure nou. Se pa chita nan centre ville lan, men oblije deplase pou kapab vin fè yon ti respire yon lòt lè, ok, ki vrèman bon, k ap ede poumon an, k ap ede sante an, ki trè, trè efikas pou sante a. Byen, se te zanmi nou, Gary Darina. N ap kwaze pou yon lòt videyo. À très bientôt.